Next. It's Pap John, okay, no, no. Work from where? Jèz yo. Mesye, hey, jodi a se anivèsè m wi. Kisa m dwe fè la? Kote m ap bay la mesye? M pa gon goud nan men m non. E m pa jwenn yon moun pase m yon vizit. Gad on, men ex mwen an la. Kiyès k ap deranje m la a? Kiyès sa? Mennaj ou cheri. Antre non. Oh babe. Cheri. Sa k fèt la mon amour? Ooh bebe. Sa vle di? Sa t gen menm? Sa k fèt la? Nou poze n ap swiv. Cheri ah. Ah mwen fre anpil mwen bèl anpil wi sa ka fèt menm. Ou konnen n ap lite. Dat m pa wè w cheri sa t regle menm? Men cheri bagay yo ti jan tèt anba nan menm la pase m revoke depi 2 semèn la m pa travay, bil nan kò m tout bagay nan kò m fè m pa gen anyen nan menm la cheri. Antouka cheri jodi a w vin la m byen kontan. Mwen m byen anvi wè w tou. Kounya la m sou non w, m ap di a m pa wè w konnen jodi a se fèt mwen ou pa pase m yon ti vizit. Ap gen menm. On ti bagay m ap bwè, ou p ap bwè avè m? M ap bwè dlo cheri, kon nèg gen pwoblèm m pa ka bwè dlo pou dlo a. Sa w gen menm? M pa manje cheri, m pa gen kòb, tout bagay bloke nan menm la nèt. Pa gen mouvman menm cheri, tout bagay bloke nèt ou konnen bon bloke a. Kòman pa gen mouvman an? Kot travay ou t ap travay la? Non cheri, travay mwen bloke, yo revoke m, m pa gen anyen nan menm kounya non. Hey! Bon, se pran m pran. Kòman travay ou bloke, yo revoke w, ou vin, sa w vin fè la? Ou pa konnen jodi a se anivèsè m ye? Lè w ap travay yo pa ka revoke w cheri? Yo revoke w, yo revoke w. Chèche yon lòt travay, yon sèl travay ki genyen. Epi konsa ou pale avè m cheri, m vin wè w jodi anivèsè m. Bon lè m te genyen m te konn pataje avè w, kounya m pa genyen, kounya ou ka resevwa m jan nenpòt jan m ye. Cheri, cheri se pa sa pou di m. Jodi a se anivèsè m, se nòmal pou w mennen m sòti, pou w al nan makèt avè m, al nan restoran. Bon w pa gon goud nan mouda w, ou vin la, sa w vin fè la? Bon m pa gen kòb cheri, sa w di m fè la? Sa w vin fè la? Ou pa gen kòb lanmou, lanmou razè m ap manje, sa m ap manje? Antoulèka m byen kontan e konsa w reyaji, bon pa gen pwoblèm. Monchè, si w konn yon bagay la, ou mèt pran pòt la pou w tande, ou mèt ale, ale. Mèsi anpil manmi. Ou te dwe fè sa deja, ale, ale, ale. Ala koze mesye. Mèsi anpil. M ap fè w tou. Gad yon koze. Mesye, pou nèg la annik parèt la, ou konnen bagay, mesye oo. Vè sa k te nan men m nan, m te sipoze benyen l ansanm avè l wi. Oo. Kounye a mesye depi w nèg pa gen kòb ou pa gen fanm, menm si w te konn depanse pou fanm nan fè tout sa k posib pou li, jou w pa gen kòb ankò, se yon desepsyon ou pran la mesye. Si m gen, si m bon, si m te gen yon zanmi vin la avè m, ki kòman m t ap pase la menm? Kat travay Rose fè m non mesye. Se lavi bon m reziye m bon jan l pase l pase anyway bon konsa bon m reziye m. Ooh Jezi mèsi anpil papa jodi a se anivèsè mwen m remèsye w pou sa papa hee bon apa m pa jwenn pyès zanmi rele m banm yon ti mesaj menm humm pa gen zanmi Kite m wè si m ta jwenn madanm sa m mande l sa k pase. Telefòn madanm sa pa janm disponib non tèlman li gen biznis. Te m rele Maida. Hey bon. Men yo di m telefòn Magda pa an fonksyon ankò. Antouka. Kiyès sa? Magda. Oh Magda, antre non cheri. Madanm. Kòman w ye cheri? Anfòm, e ou menm? Kounya m sou non la wi madanm. E vre? Enben chita non madanm nan pale, chita. Sa k regle menm pitit? Nou la pitit. A m pa tande w menm. Nou la nou poze. M ap rele w m pa jwenn ou non. Ala mwen madanm m poze m la wi. Ou anfòm? Anfòm wi. E kòman fi a bèl e flè fi a ap voye? Ki bò sa madanm? Ap fè efò. Moun nan sou kè w? Ki bagay mennaj sa w ap pale m nan madanm? Hein jodi a se fèt mwen menm yon moun m pa jwenn ki pase m yon ti vizit w ap pale m de mennaj. A bon apa m vin wè w, apa m vin wè w. Ou resi panse avèk mwen. Pa di sa, telefòn mwen pèdi. Apa yon vòlè pase men li manke kase ponyèt mwen pou E sa m pa ka, e sa m pa renmen ansanm avèw. Ou konn kay mwen, telefòn ou pèdi. Pase di m sa e m ap rele w m pa jwenn. M pa gen tan, travay yo pa ban m tan pitit, ou konn travay yo anpil. Enben antouka madanm m kontan jodi a ou pase wè m. M pa gen pyès zanmi. Talè m ap plenyen sa wi. M rele tout medam yo m pa jwenn pyès madanm. Tank ou jalouz. Enben, yo kan te, lè fèt yo, m fete ansanm avèk yo, m ba yo kado. Yo pa ba li tan tou. Jou fèt mwen an pou yo pa gen tan, menm yon ti mesaj yo ta ekri m. Yo ka pase wè w talè oubyen y ap pase chèche w, yo mennen w pran. Ou fè defans yo non. M konnen w wi. Ou fè defans yo. Sa w vle menm? Sa w vle de nouvo? Ay non madanm. Ay, sèlman nou poze pitit, nou poze. Ban m nouvèl mennaj ou an non. Li pa vin wè w? Madanm m pa pale m de bagay mennaj sa. Ki bagay mennaj sa? Ki mennaj w ap pale la? May. Pitit, kòm nou gen lontan nou pa wè, gen zen pou pitit. Ban m zen an. Ou konnen jodi a se anivèsè m. Talè a m annik chita, m ap panse avèk anivèsè m, ki bò m pral fete fèt sa paske m pa gen lajan bagay sa. M tande pòt mwen frape, koko. Lè m mande kiyès sa, cheri mennaj ou. M kontan madanm. M tèlman kontan m vole pou m al ouvri pòt la. Lè m ouvri pòt la, m fè l antre, nou chita n ap pale. Nya m di, o cheri, ou bliye jodi a se anivèsè m? Li di, o, e anivèsè w cheri? Li di, epi m te ka vin fete ansanm avè w, bagay sa yo, o yo revoke m nan travay mwen, m bagay kon. M tèlman sezi madanm. M pa gen mo ankò. M di oh, jodi a yo revoke w, jodi a se anivèsè m, epi w mete pye w la, sa w vin fè la? Kòman fè e dat yo te revoke l la, sa fè l pa t vin, li pa t di w sa e moman anivèsè w la l di sa? E kado a l pote pou ou a? Revoke l la se kado a sa? Si se kado a l te pote pou mwen, anvan l pa. Revoke a se kado a. Nan tenten l vin pase m, li vin pase m nan tenten. Kounya la, m pa kache di w sè m. M mete nan lavi l. Oh, m pouse do l nan pòt la, m mete l deyò. E kòman l reyaji? Kisa l di w menm? Pou l te reyaji, kòman l reyaji a? Sa l pèdi la? Li pa rele w nan telefòn, li pa di w anyen? Rele m, sa l t ap di avè m? Bon, yo revoke l nan travay li. Li pa gon goud nan mouda l, jodi a se fèt mwen menm yon ti kado moun nan pa ka fè w epi l mennaj, e mennaj sa wi. Sa vle di w gentan ranplase l la? Madanm, nan mond sa n ap viv la, nan tan sa, depi yon nèg pa gen lajan, se voye l ale. Voye l ale pa nan pèdi tan avè l. Ou konn nan pèdi tan a nèg. Sa vle di moun sa w gen nouvo a, li pral soti avè w? Oh cheri m pa kache di w. Ou wè jan m mete m cute la wi. Hee e poutèt sa m t ap rele w pou m di w an nou fè yon ti pati ansanm avè m bagay sa yo m ta vle kèk. Ou ta di pou m abiye m byen bèl nan lari m te ye m pase achte kado a m. Cheri se pa mwen m ap rele w m pa jwenn m pa jwenn ou kounya la ti mennaj la envite m sòti li di pou m abiye m l ap vin kote m l ap vin chèche m pou n al nan restoran bagay sa yo pou n al koule kèk byè konnen. N ap bay. Kòm ou di m konsa pou m soti ansanm avè w, bon m ale pou m al chanje mwen, m a tounen. Enben ok cheri, m ap tann ou wi. Mèsi anpil pou kado a wi cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Mèsi anpil cheri. La dat vin la non, m pa janm wè Rose. Bon kibò l ale la mesye? Rose genlè gen lòt nèg vre. Humm pwoblèm. M pa konn sa m fè nan ka sa non. Oh kiyès sa? Magda. Oh zanmi Rose? Sa k ap fèt la? Kòman w ye la? Apa nou ap bouche, sa k ap fèt? Nou la. Sa ap regle menm? Ou pa di m chita, m chita. Ah, chita non. Kot Rose? Bon m vin la afè nenpòt 2 zèdtan m ap veye Rose m pa wè Rose vin la non. Eh pitit! M gen zen pou ou. Pandan w la, Rose kite w la l pran lòt nèg vre wi. Li di m, ou vin la ou di l ou pèdi travay ou, ou pa gen kòb pou ba li, li te di m konsa, li gen yon nouvo mennaj k ap mennen l nan restoran, k ap mennen l nan makèt, k ap ba l kòb ou pa ka itil li anyen. E sa li di w? E sa li di m. Li di w pa ka itil li anyen. Bon, antouka. Sa vle di li pa ka rete ap pase mizè ansanm avè w, ou menm se yon avni gache. Antoulèka, bon lavi toujou konsa. M te vrèman renmen Rose vre, m te konn depanse pou li anpil lè m t ap travay. Bon, kounya m p ap travay, bon m pa oblije fè lekontrè. M te bay tout sa k posib pou mwen, men si jodi a m pa travay, m panse Rose t ap konprann mwen. Alò, lavi a se yon wou li ye la pou li, bon, l a degaje li epi l a jwenn moun ki a ede l epi fè tout sa k posib pou li. Men ou menm tou w a pran sa kòm leson. Lè w gen yon fi, ou gen kòb ou pa sipoze ba l tout kòb ou paske w pa konnen sa lavi a rezève pou ou demen si Dye vle. Bon bagay cheri dan lavi, pa gen moun tap tonbe w la, moun ta ki pap ret avè w pandan ou pa gen mwayen nan men w nan ou pap janm konsa. Rose te moutre m chak jou, li te di m konsa, Nenpòt sa, nenpòt nivo m rive nan lavi, l ap toujou avè m. E malgre pwoblèm, difikilte, l ap toujou avè m. E m te konn livre tout sa m genyen, menm fanmi mwen m pa konn voye anyen bay li. M konn bay tout sa m travay, m di yo apatyen a Rose. E jodi a, men sa k rive, e men pwoblèm nan rive. Pa gen pwoblèm, se lavi, se pou konsa fò w veki, e fò w pran kou, e lè w wè kou ap vini, ou ka epanye tèt ou. Bon, m panse, se pa yon bagay. An men se kon moun nan ap toujou di w sa, l ap toujou di w sa pandan w genyen an, men lè w genyen an, se pa menm panse a. Se yon lòt refleksyon l pral ye. Moun nan pa ka soufri. Gen moun ki ka soufri, gen moun ki pa ka soufri. Ebyen, m pa t konnen, bon jodi a m konn sa, m panse sa se yon leson k ap ansenye nou. E m ap swiv epi m ap gade kòman m ka fè. Bon, mwen m bay vag. Kòm ou deja pale avè m, m pa bezwen tann li la pou m ta di sa l ap vini ankò. Li ka vin la, vin frape m tou, vin matirize m. Ou ka toujou pale ansanm avè l, paske mwen se ti sa l di m di w li, ou pa konnen Kisa l gen nan kè l ofon, fò w pale ansanm avè l pou konnen. Non, pa gen anyen serye m pral di l, paske deja lanmou an se yon lanmou enterè li ye deja, ou wè se moun ki kwè nan kòb li, nan kay, nan bèl machin, se nan sa yo kwè. Bon, o bout de moman m pap menm travay menm, èske ou panse sa ap posib? Byen ok se li m te pase wè la, m ale. Byen ale monchè, mwen menm tou m ap kite sa pou mwen, m prale tou. M dakò. Wi. Rosa pa bon vre non mesye pou jan may te konn okipe Rose ba Rose kòb Rose ap fè djòlè men maril nan gwo djòb lap bal kòb achte bèl kay pou Rose kounya Rose pran kay sa se lòt vagabon lap mete dòmi ladann Rose la pa bon vre non lèm rankontre a Rose fòm pale a Rose poum esplikel kòman lavi a ye e pa paske moun nan vin tap travay kounya pou wap meprize konsa pou wap choute. E si demen si demen Rose wè li pi bon ke jan l te ye oparavan kounya li pa santi l regrèt. Rose la se zanmi m li ye fò m pale avè l si l vle tande li tande li pa vle tande m pa ka fè anyen pou li. Si li menm li pa vle may mwen map pran may. Si li pa bezwen mwen map an ale fò m al lakay mwen lè m rankontre a Rose m ka pale ansanm avè l. Musicpromo.com. It's Pap John, okay, no, no.